Bonjour Haïti, bonsoir le monde. Sa k pase? JDHaitian people m yo, kòman nou ye? Mwen pap kòmanse videyo sa pou m pa voye yon gwo kout chapo pou tout nouvo abòne m yo sou chanèl sa. M espere tout nouvo abòne m yo rete la pa ale, nou pral pase de trè bèl moman ansanm. Nou konnen menm aprè koup du mond lan, pral gen de bagay espesyal. Men il sifi ke nou fè sa m te mande nou pou n fè a. Nou konn sa li ye deja. M pa bezwen ap plede fè repetisyon an chak jou. Nou konnen devwa la. E m ap tou pwofite di, ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl sa, m espere videyo sa pral yon rezon k ap fè w abòne ansanm avèk chanèl sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la tou, pa fè egoyis. On grenn abòne p ap min anyen pou ou jan m renmen di l deja. Ou ka toujou fè m kado on grenn abòne pou ede, paske sa m ap fè a jan m di a se pa on bagay m twò twò fò de li. M te lanse m nan mouvman sa, se epòk koup du mond lan. Nou konnen jodi a koup du mond lan pral pran fen, M pat vle koup du mond lan ale pou m pat fè dènyè videyo pa m nan. Ok guys, videyo jodi a nou gentan wè tit videyo a de kisa m pral pale. Sa vle di m pat vle jan m di a pou koup du mond lan te fini pou m te rete san di anyen. Paske m konnen anpil moun pral di depi ekip mwen te elimine a e anpil moun te di l deja. Depi lè ekip mwen ale a yo vrèman pa wè m edite videyo kisa k pase. Nou konn sa li ye deja depi Brezil pa nan koup du mond lan, mondyal fini. Kòm nou gen Argentine ki pral trase Qatar jodi a la, m oblije pote ti videyo sa e kèk enfòmasyon pou nou jodi a. Enfòmasyon nou dwe konnen. M ap rafrechi memwa nou, Argentine ki te jwe dènyè match li, mèkredi ki te 13 desanm 2022 a 2 zè nan aprèmidi kont Kowasi. Nou konnen match sa se te yon trè bèl match ke anpil moun pa t espere espesyalman mwen menm. Paske jan m wè Kowasi te kanpe tòf anfas Brezil, m te di èske Ajantin pral ka sipòte match sa? Men se te vrèman diferan. Paske nou wè ekip Ajantin nan te plen tankou yon ze. Yo plen mitan tèren an paske yo te vrèman prepare match sa. Yo te vrèman pare pou yo t al goumen kont Kowasi e yo te pote viktwa. Se viktwa sa ki fè yo arive nan final jounen jodi a ki pral jwe talè konsa a 10 jè. Nou pa konnen kisa k pral bay paske li pral fas ansanm avèk Frans. Nou konnen Frans ki gen Mbappé ladann ki pa jwe ditou. Men anpil fwa m souvan di ti ekip, ti ekip epi lè yo kwaze y ap toke kòn yo, se lè sa a nou pral wè èske te gen ti ekip vrèman ou dimwens pa t gen ti ekip. Antouka, jan m te di a, nou konnen match sa ki te jwe 13 desanm nan te fini 3 gòl a 0. Premye gòl la te make pa Messi sou yon bèl penalite nan 34 yèm minit epi dezyèm gòl la te make pa Johan Alvarez nan 39 yèm minit. E twazyèm gòl la toujou pa Johan Alvarez nan 69 yèm minit. Nou te wè kòman boul t ap brase sou tèren an, mesye yo lè m di nou sa yo te kenbe kowat yo nan gòj, yo pa t ka moute sou ekip la, ni fè sa yo vle menm jan yo te pran ti yo te pran ekip mwen yo te soti pou maltrete l, sorry m manke di ekip man ti ekip, gad on erè m t ap fè no. Nou ka pèdi viktwa lan, men n ap still rete yon gwo, yon gwo, yon gwo bout ekip nan zye tout moun ok guys. Men jan m renmen di l la kòm m s on fanatik ki pa egoyis a la minit ke Brezil ale m ap chofe Ajantin kif kif m p ap janm dèyè Frans paske m wè tout fanatik Brezil yo se konsa yo ye depi w wè Brezil pèdi yo vle pou Ajantin ale tou antouka m t ap vrèman kontan si l ta genyen koup la ki p ap fè m anyen ditou bon m pa konnen tout moun se moun tout moun pa oblije menm men antouka mwen menm. Si tout fwa Ajantin ta arive ganye koup sa jodi a, m ap kontan. Paske di Brezil, di Ajantin se prèske menm ti bagay la. Men m ap tou pwofite di sa. E moun ki Brezil ki fanatik Ajantin yo kounya a? A ki entansyon nou pral chofe? Kòman n ap santi nou? Èske nou pa pè pou nou fè gwo bri lè Ajantin bat? Nou pa pè sa? Antouka, e pa de sa m te vin pale. Ann kontinye. M ap raple w, Ajantin jwe ak Frans 3 fwa deja. Jodi a ap fè yo yon katriyèm fwa. Premye match yo te jwe an 1930 nan koup du mond ki te fèt Irigwe. Match sa te fini 1 a 0. Viktwa a te pou Ajantin. E dezyèm, yo te jwe 1978, toujou nan koup du mond, Ajantin te bat Frans 2 a 1. E twazyèm match la, toujou nan koup di mond, m ap raple nou peyi sa yo poko janm jwe yon match amikal, 4 match sa yo yo pral gen pou yo jwe a se toujou nan koup di mond, koup di mond yo toujou fè fwotman, yo toujou fè kwazman. Kòm e nou toujou wè Argentine toujou kenbe Frans li toupizi li, jodi a nou pa konnen kòman sa ap fini. Nou pa konnen kòman sa ap dewoule. Sèlman tout moun konnen depi l fè 9 è 45 deja y ap devan ekran yo pou yo veye tripotay. Spesyalman fanatik Brezil yo, paske m konnen nan tèt anpil fanatik Brezil, yo t ap renmen pou Argentine li menm ta rive pèdi match sa a, malgre l fè anpil efò li rive nan final. Bon, m met chapo ba pou ekip la mwen menm, mwen reyaji diferan, mwen ta renmen san ipokrizi a tout kè m pou Argentine ta ale ansanm avèk koup sa. Ok guys, e jan m di a twazyèm match lan toujou nan koup di mond. Yo te jwe match sa nan peyi la Suis. Frans te resi bat Argentine 4 a 3. Jan m di a, nou wè se te on viktwa pou Frans epi 3 viktwa pou Argentine. Kòm 2018, 1930, 1978, pa 2022. Sa ka rive, yo te pote viktwa nan tout dènye ane sa yo, epi jodi a la bagay la aji diferan, paske nou gen Mbappé l ap kanpe tòf, nou gen mesye Le Messi tou ki di l ap kanpe pou l goumen, nou pa konnen 2 towo sa yo ki pral fwote kòn yo ki se sipèsta ekip yo, kòman sa pral fini. E m ap raple w, Mbappé deja avèk 5 gòl nan moman koup di mond lan la, e Messi li menm, li ak 5 gòl tou. Men diferans lan, Messi gen 3 gòl sou penalite, epi lòt 2 gòl la, li te goumen nan fè pas nan fè pas, epi li te arive ganye gòl sa yo. Epi m ap raple w tou, ou menm ki pa t konnen Titi, Titi remèt demisyon l, si m pa twonpe m nan ekip Brezil la, sa vle di li pa coach ankò paske twòp pou li. Li te anfouye ekip la, li te pèdi ekip la, kounya la, bagay yo rèd pou li, tout moun leve kont li, li oblije kouri san chapo. E Neymar ankò ki fè deklarasyon sa pou ou menm ki pa t konnen, pe enpòt coach ki ta ranplase Tuti nan koup di mond ki pral gen pou fèt 2026, si m pa twonpe m, ta sanble Neymar di li p ap jwe match sa ankò, paske li te vrèman ògeye, paske li wè li pa t pote viktwa, li pa t pote koup di mond lan, paske deviz la se te pou l te pote koup di mond lan nan peyi Brezil. Men malerezman ki pa t sa ditou, se te byen konte, mal kalkile. Epi, nou, m ap raple nou ke gen yon bagay ki te pase, petèt gen anpil moun ki pa t konnen. Lè moun sa yo ta pral jwe dènyè match yo, nou gen Vinicius ki te patisipe nan yon entèvyou, gen yon chat ki te soti kote l soti, nou pa konnen kiyès chat sa te ye ki te vole nan figi jwè a. Nou pa konnen kisa sa vle di, men m te pote ti imaj sa pou nou, pou m te ka fè nou konnen se pa bòz, ni se pa manti m ap fè, ni se pa fèzè, paske nou gen dwa di se fèzè m pral fè. Yon gwo chat byen gra, nou pa konn kote l soti, kòm nou konnen koup di mond lan est egal avèk sakrifis. Gen anpil sakrifis k ap fèt tribò pa bò. Antouka, yon chat yo pa t arive idantifye te sot kote l soti nan moman entèvyou a te vole nan figi Vinicius, nou pa konnen pou ki rezon. Ok, se te avèk nou Judou César, nou gen pou n kwaze nan yon lòt videyo ankò. Bye bye guys!